mwen te nan chanm mwen, m toujou ap swiv Mackenson. M pa janm bay. Si m di w. M konn voye, Bondye temwen m. M pa janm voye. Men, kè m di li tou pre avè m la, lè m vin Mibalè, m gen kay Mibalè, m ap pote yon bagay ba li. Dye pa vle sa. Dye di m konsa, pou m pote la ameriken ba Mackenson. Men w di pati sa se pandan w nan chanm ou. Pandan m nan chanm mwen. Tande vwa di m sa, Bondye toujou pale avè mwen. Mwen, m di ok, m ap pote l. M fè 2 mwa isi, m ap fè kay, m pa gen tan pou m vini. Se lè m pwale, m ta pwale jodi. Men Dye fè l vini. Wi, paske m pa t ap fè wout la. Se pase m ap pase pou m ka ale sou santye a. M pa konn antre la vrèman. Se yon foto m vin fè avèk mayo Wanament sa. Pou m ka, yon mayo m te fè lontan, m kapab di m kanpe avèk moun Wanament epi ou wè m. Wi, m wè l. M mande pou li. Paske gen moun ki pral poze w kesyon, y ap di, kouman w nan chanm pou kont ou pa gen pyès moun nan pou tande yon vwa? Gen moun ki pral poze kesyon sa a. Y ap tande l depi e sèvitè Bondye yo ye. M nan legliz, se mwen ki klin legliz, se mwen ki ranje bagay la sentsèn, se mwen ki fè kafe nan kafeterya. M fè anpil travay pou Bondye, konsa Bondye toujou sèvi avè mwen. Se pa premye fwa. Legliz mwen toutan. Depi legliz pa ka peye pa mwa, ou konn legliz yo ba w chak mwa. Mwen menm depi Bondye ban mwen, pastè toujou di l sa. E sè Maïdec toujou la pou legliz. Mwen menm, Bondye fè anpil anpil pou mwen, pou m pa t jwenn yon fanmi m te konvèti. Mwen menm Bondye pran m byen lwen. Depi an 98, Bondye pran m. Mwen di Bondye mèsi. Se yon gwo gras ede frè Mackenson priye. Sa vle di kounya la, m pa bezwen di lòt moun, men kounya ou konnen Bondye nan travay sa. Oh yes. Si l pa la avè w, li tou pote l. Pou se sèvant li. Yeah, yeah. Oh, Bondye nan travay. Paske m wè sa w fè, kote w konn ale, dlo sot nan zye m. Wi. M kriye, e ta m wè moun. Ke Bondye kouvri w, li kache w, li blende w, li rann ou envizib devan mechan yo. Yo pa ka fè w anyen. Paske travay sa w fè a, ou fè gwo travay kote moun pa ka ale, w ale. M te yon lè m te wè w Jakmèl. Oh, ou fè, ou fè, ou fè pou Bondye. Ou fè pou Bondye, Bondye. Pou moun ki poko, ki pa kwè nan travay la, ki poko konprann ke travay sa se travay Bondye, sa w ta renmen di yo? M ta renmen yo pou nou kwè. Travay sa frè Mackenson ap fè, e pa tout moun. Humm. Yon moun ki Bondye pran nan peyi etranje vin Ayiti, jan Ayiti ye la. Mwen menm m pa rete Ayiti, m konn fè yon 3 mwa, m wè sa k genyen. Lè pou m mache, se konsa m mache, m pa janm abiye. Pastè di Nicole mache jan w ye a pou tounen vin legliz ou. M pa janm nan titi titi lè moun lè m vin kwè frè Mackenson moun konnen yè se mande m vin mande. De pase jan y ap gade m nan m vini men Bondye oh travay la travay la bèl travay bèl travay oh rekonpans ou nan syèl pase lòm pa ka ba ou l. Men ou di gen moun ki la wap mande pou mwen yo panse mande w vin mande. Mande m vin mande. Pase jan m vini an yo wè ou konprann yon ti bo nan pye m. Se konsa pase yo fè m konnen la yap kidnape moun. Wi. M konn tout bagay. Men m vin la oh si m pa t wè w m pa tap santi m alèz. Pou m Bondye tap repwoche m anpil lespri m. Lespri w pa tap anpè. Pa tap anpè. Pase sa Dye di w fè a se li pou fè. Ou fè pa ou pou pwoblèm pa w si w gen 2 mwa depi 10 jiyè m isi poukisa tan m pa gen pou m pa gen yon ti tan pou m vin ka yon sèvitè Bondye oh mezanmi m ta renmen nou ede frè Mackenson anpil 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 mete men avè l pou ankouraje frè a frè a travay anpil li bay nanm li li bay vi li li bay li enskri tout nanm li pou l fè travay sa w wè l ap fè a. Kote m konn wè li m toujou swiv li toujou swiv li lè m nan Orlando depi wè m kouche se li menm map swiv paske m renmen travay li a mwen gen de kote m wè l rive moun yo pa gen kay pou yo dòmi m konn kriye mwen menm ki sèvitè Bondye m di Bondye ki moun mwen yo fè sa pou mwen men li menm Podyab anfen. M pa ka di anyen pou frè. Nou di w mèsi anpil paske nou wè li gentan 5 minit. Anben ke Bondye kontinye beni w e kontinye priye pou nou pou Bondye kapab soutni nou nan travay sa. M toujou priye pou nou. M toujou priye pou ou pou Bondye kouvri w. Li fini. Fèmen, fèmen pou kò l. Telefòn sa menm ou ta chanje? 15 pousan mwen te genyen wi. Telefòn sa menm pwoblèm, telefòn pwoblèm li ye. Telefòn sa genlè mande chanjman. E nou salye chak grenn moun ki la ki avèk nou. E ankò, e moun ki la ki anba live la, nou mande w pou di beni swa Letènèl. E nou vle moun konnen e kiyès Bondye ye. Pafwa, mwen konn ap vin pou m fè live la. M konn dekouraje. M konn dekouraje. E si m di yon moun yon bagay la, moun p ap konprann mwen. Sè m. Anpil fwa, mwen dekouraje. Ou wè gen bagay, m pa ka di nan live la. Paske gen bagay ou di, li fè moun fristre. Ou wè si pa egzanp w ap di yon moun, alò kòm gen moun ki pa enterese avèk bagay Bondye, si m te di ke Prezidan Obama se kouzen m, se zanmi m, li konn pale avè m, wi, moun t ap fristre. Men lè w ap pale de relasyon avèk Bondye, moun pa tèlman fristre pou sa. Paske sa pa enterese yo. Ou konprann? Men gen kèk moun, si moun nan di se kretyen l ye, ou se yon pastè, yon frè, men gen bagay li tande ou di, li ka fristre. Mwen menm, m pa ka di w nan konbyen fwa Bondye konsole m. M pa konn konbyen fwa m ap fè travay sa. Gen bagay m pa ka di nan lè. Gen bagay, si m ta pran pou m vin sou Facebook pou m di l, gen moun ki panse m pa, pa vre. Sa m konnen pou m di yo, m pa di yo. Sa w wè m di, m di. Sa w panse m ta pral di yo, m p ap di yo. Paske gen bagay ou di, se li k pral fè moun swiv ou. Yo p ap swiv pou travay w ap fè a, yo pral swiv poutèt sa yo tande paske yo konnen gen avantaj. Sa vle di mwen menm, mwen sèlman konnen men moun ki sipòte travay la ki beni travay sa. Ki temwayaj pou m ba ou ankò? Sè Osca. Kisa m pral di yon moun ke Bondye voye m? Kisa m pral di yon moun ankò pou m di Bondye? Sè m. Kisa m pral, tonton, kisa m pral di yon moun ankò? Gen bagay m p ap di l, men sa, sèl ti sa m ba w tande a kòm li lejè. Mwen menm gen moun ki deplase Sendomeng ki vin kote m wi, ki mande de bagay. Mwen gen moun lòt bò ki rele m ki m p ap janm pale bagay sa yo. Paske m ap kite tan an, lè a fè wout li, m ap kite sa k ap fèt la fèt li. Paske m renmen lè yon moun di, o misye, li pale fò bagay. M kontan lè w pa wè Bondye lakay mwen. Li fè m plezi lè yon moun di, a te pa fè tèl jan. Paske ou wè moun ki pa gen, moun ki gen ti kras Bondye, Bondye fè l gras, Bondye avè l la, ou konn sa k pase? Pi fò moun, li pa gen moun avè l vre. Li pa gen moun vrèman. Men Bondye toujou mete yon ti gwoup moun ki avèk li pou travay ansanm avèk li. M pa bezwen di w anyen. Sa sèlman m di w ki fè m plezi, se paske dam nan tande vwa a di l. Moun nan ap fè kay li, pa vre? L ap mete dal. Ou panse moun nan ta vle leve 17 mil dola isi ou menm? E tonton? Ki moun? 18, en? 18 mil. 13 plis 5. Ou pa konprann, en? Ki moun ou konnen k ap leve 18 mil dola kounye a la? En? Li rèd anpil wi. An, an, en, en. Alonso, sa pa rèd? Li ta pito mete l nan siman. Li ta mete l nan siman. Men li pa kapab. Paske se yon sèvant li ye. Non, li pa kapab. Li pa kapab. M sonje gon fwa. Li pa kapab. M ap di w, ou wè mwen menm, gen chalè Bondye met nan kò m pou m fè yon bagay. Lè m fè l, moun pa konprann li. Men se mwen k konnen m fè l, m pa okipe moun. M sonje gon lè fèt mwen rive, tonton. Yo voye yon kòb pou mwen, Jid mouri. Se te si Bondye di m pou m fè antèman Jid avèk kòb la wi. Nan jou fèt mwen wi. Jid pa t joure m anndan. Jid pa t di m se vòlè men Jid pa t mete m deyò anndan kay pòv la. Kote Jid kounye a? Lè yon moun, epa Jid pa mouri? M ta di oh monchè oh, oh misye te konn derespekte. Non. Kòb fèt mwen. Yon gato sèlman. M pa t menm fè fèt vrèman. M fè antèman Jid. Moun pap konprann sa. Gen moun kap gade w la ki bon Donald, ba di Mackenson, ou gen pitit, sa moun nan di se verite, men lap pale selon lachè. Ou gen Mackenson, ou gen pitit, ou konprann ou gen pitit, son bagay rive w an Ayiti la, yap di w, yo pral di pitit ou sa, sa se lachè. Men sa espri di m fè, m fè antèman Jid. 20 konbyen mil dola. Men, mwen menm m di w sa k enterese m nan bagay la sèlman, se paske vwa pa la a dam nan. E vwa k enterese m, e pa kòb la. E vwa. Paske moun, m konn jwenn moun ki konn voye kòb ban mwen. Paske, wi, m konn sa, pou sa nou konstwi, pou sa nou fè, men se vwa. Se vwa, se vwa k enterese m. Vwa a di l, wi, ou konprann? Paske gen moun, gen moun Bondye, Bondye gen moun Bondye fè sa l vle. Gen moun Bondye pale avèk yo, gen moun Bondye pa pale avèk yo. E n ap mande moun ki kwè nan Bondye. Gon priyè k pral fèt pou ou la. Moun ki kwè nan Bondye. Kwè. Gon bagay ki pral fèt pou ou la. Egal. Ankò, lè w ap bay yon temwayaj, pa vre? Sa pa pou di m ap fè djòlè, non, paske djòlè sa m ye, pa vre? E pa yon temwayaj sa ye? Temwayaj vivan. Sa pa yon temwayaj sa ye, mezanmi? Vivan, vivan. Paske gen moun ki pa vle wè l ap pran l devan dèyè, l ap di w ou te vin show. M pa ka vin show off, show off kisa? Show off kisa? M vin di w sa Bondye ka fè. M di w lajan pa pwoblèm nan non. Se èske Bondye di al pote, pote 500 la bay sèvitè a. Ou pa t vle bay 5000? Kounye a li ba w 5000 li ta anvi bay la. Kounye a li bay, li bay, li bay. Li chanje l wi, li konte l wi, mo pou mo wi. Li konte l, 500 dola m di l bay 13000. Li konte l. Epi l di sèvitè rekonte l wi. M di m konte l. Wi sèvitè rekonte l ankò wi. Amen. Mache prese a. E moun ki gen mèt. Lè w ap sèvi Bondye, Bondye di w fè yon bagay pou tout moun, li pa fè sans. Bon gen fanmi ki ta konnen la, bon gen fanmi k ap tann, ki ta vle touye l la poutèt sa sèlman. Yo pa konnen bagay Bondye. Amen. Ou te fin tande, ki jan w santi temwayaj sa, tankou bon ankourajman nan travay la, pou n konnen ke Bondye l ap travay. Temwayaj sa fè m ap priye plis toujou. Paske nan bi priyè m te di Senyè tanpri fè pèp la wè, fè pèp la wè ou avèk frè Mackenson nan travay la. Men m pa t konn si se te fason sa a non. Men Bondye li menm li granmoun li fè sa l vle. Se sa k fè lapriyè se kle, lapriyè yon moun ki pa kwè nan lapriyè bon. Sa ka rive l pa kwè nan lapriyè, men m konnen lapriyè se kle k ouvri tout pòt. Gen de priyè menm ki jis arive rache yon pòt a tout chanbrann pou fè devan Letènèl. M santi m fyè, m santi m kontan paske Bondye pale e Bondye fè tout moun wè lemond antye tande e yo wè ou se sèvitè l, ou se sèvitè Bondye, travay wap fè a ou pa pou kont ou. Bondye avèk ou nan travay la e Bondye vle travay la. E ou se sèvitè Bondye. Bondye montre sa. Se sa m renmen an. Se pa lajan non, men se vwa a ki pale pou fè konnen ke la droite de l'Eternel manifeste sa puissance. La droite de l'Eternel est elevee. Mwen kontan. M santi m fyè. Pou travay la. Nou ankò pou yon moun ki pa konnen ankò nap diw jodi a nou pa bay li pou leve tèt nou paske sak sak nan men nou an se pou bay li ye se pou fè travay la e ou menm ki la ki avèk nou e nou diw sa jodi a e mwen sa kèm te vini la tou pafwa Bondye konn konnen ou pral yon kote Bondye konnen ke bagay yo pa twò nòmal Bondye gentan pase devan, li soulaje w. Sa fè wè depi m ap vin la, m vin a yon kè kontan. Ou ka wè sa. M vin a yon kè kontan, m di Bondye, Bondye gentan konsole. Pase gen de seri bagay Bondye fè pou ou, li konsole w. E Bondye pa konsole nou tout menm fason. Bondye gen nan nou l konsole nan pitit nou. Gen de Bondye konsole nou nan zanmi. Gen de fwa Bondye konsole nou anpil nan konpreyansyon l, nan sajès li. Bondye konsole tout moun tout jan. E mwen menm, m di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi. Sa vle di nou di moun ki nan live la la, ki kwè, aji fwa ou. Pral gon priyè k ap fèt pou ou la. Lè m ap fè sa chak jou a la, m ap fè l pou moun kapab jwenn delivrans. Pou moun. Paske mwen menm, gen bagay m pa ka di dan lè. Paske m konn kiyès Ayisyen ye. Men mwen menm m wè grandè Bondye wi. Gen temwayaj m pa ka bay. Gen temwayaj ou bay la, li tou li fè tout fè tèt moun pati. Ou konprann? Gen temwayaj m pa ka bay. Gen de espesyalman devan Ayisyen. Gen bagay ou pa ka bay. Ou konprann? Ou pa menm ka di konsa. Ou pa menm ka di monchè, Bondye te delivre avèk tèl moun, tèl moun te fè m kado tèl bagay, tan bagay, tan bagay. Fanmi gentan pral di mwen, oh kouman te pa fè yo pa konprann. Men mwen menm mwen wè grandè Bondye. N ap mande ou menm ki nan live la la, n ap mande w yon senp bagay. Ou menm ki bezwen yon bagay nan men Bondye. Ou menm ki bezwen yon bagay nan men Bondye. Ou menm ki bezwen yon bagay nan men Bondye. Ou menm ki gen yon mari ki gen yon madanm malad. Ou menm ki bezwen yon rezidans. Ou menm ki pa gen papye. Ou menm k ap pase yon kalamite. Ou menm ki nan yon dezè. Ou menm k ap tann yon repons nan men Bondye. Ou menm k ap tann yon pitit. Ou menm k ap tann yon papye yon travay. Ou menm k ap pase yon imilyasyon lakay yon moun. Ou menm ki santi w vle dekouraje. Ou menm ki vle pann tèt ou. Lè nou fè sa, nou pa fè l. E sa k fè nou di w nou pa vini pou nou pran. M toujou di w sa. M te ka fin fè live la la. Jodi a la, nou te mande sipò. Nou te jwenn, m kwè, yon 4, yon 5 moun ki te ede nou. Nou pran, nou ka pran 2 grenn fè. M te ka kouri m ale, m pran machin, m bay Bèna an n ale. Non, en en. E ou menm, fò m panse avè w. E ou menm? Ou janm wè m gen pwoblèm pou m rete la pou yo priye pou nou menm? M ta pito bay telefòn nan. Pa vre tonton? Lapli, m al chita yon kote. Si w dakò, di amèn pou sa. Paske si Bondye pa delivre w, kouman mwen menm w ap ka soutni travay la? Si Bondye pa pase avè w, si kè w sere, si w strese, si w pèdi lavi w, si w gen yon timoun ap bay pwoblèm, ou p ap alèz. Paske se lè tèt ou anpè w ap gade live la, ou ka fè yon jès. M pa janm pa rete non. Konn gen gwo lapli la m rete wi. Se sak fè jodi a m voye lapriyè m site non yo devan le twòn paske Bondye konn chak moun nan chak peyi alò genlè se m pral gade nan jewografi pou m ka ekri. non peyi yo, paske lè m ap priye, m ta renmen site non tout peyi, paske m konnen gen dyaspora nan tout peyi. Gen Ayisyen tout kote. Gen Ayisyen tout kote. Wi. Ayisyen dans le monde. Dans le monde entier. M ta renmen site non chak peyi kote Ayisyen ap viv, pou Bondye kouvri yo, kache yo. Alò, lè m kòmanse site kèk peyi, m wè m di 52 eta, m pa konn si se 53, 52 eta, epi m lonmen non, m site non kèk Antiy, men m ta renmen pou Bondye ban m memwa pou m kenbe yo, paske chak kote gen yon grenn Ayisyen, se pou m leve peyi sa a devan Bondye, paske Bondye gen gras li pou chak moun. Epi m vle di yon bagay tou. Yon gwo bagay m ap di la. Ou wè lè Bondye ap ba w yon bagay, Bondye se yon gentleman, se yon gason galan nan sans, yon fòm de pale. Lè l ap ba w yon bagay, li ba w l avèk souplès. Amen. Ou wè lè Bondye ap ba w yon bagay, ou konnen se Bondye k ap ba w l wi. Paske lè moun Bondye ap fè ba ou a, se tankou moun nan se yon sèvis moun nan santi l rann tèt li. M pa konn si sa m ap di a, si gen moun k ap konprann sa m ap di a. Ou pa wè moun ap ba w yon bagay l ap bat kò l sou li, yon moun ap ba w 20 dola, tankou m ap ba w tonton la, m ap ba w la tonton pa vre, m ap ba w yon kòb la, epi m ap. Ou konn ki Ayisyen k ap fè stil, m ap ba ou l la, men non. Men bagay la non. Epi m wè lè w vin pran yon kòb, ou pa konprann. Ap blaze m. Ap blaze w, grapyalize w. Men lè Bondye ap fè moun ba w yon bagay, moun nan tankou, e tankou moun ap ba ou. Gade dam nan prèt, gade dam nan prèt. M di, m di, gade gwosè Bondye mesye. Dam nan la avè m, l ap fè yon dal, m pa konnen si l ap fè dal li mesye pou dam nan. E madanm sa, se wè dam sa, si l pa jwenn ou jou a. E li di w se dènye jou a. Dènye jou l. Si l pa jwenn ou, li t ap fè yon dènye jou ankò. Wi. Paske l di w li pa t ap ka pot chay. Li di li pa ka pot chay la. Tonton gade yon koze pou moun nan gen kòb li nan menl ou menm al ann pou l di w gon chay l ap fote w. Se Bondye. Se Bondye ki pale avè l la. Li pa tap ka dòmi. Li pa tap ka dòmi. Bondye se yon chèf li fin pase yon lòd sou Fò Bondye fè l kwaze avè w. Wi. Se yon gwo bagay sa ye wi. Li di l pa kapab, li di l pa kapab. Li di l pa ka pot chay sa. Se sak fè Bondye vivan sa, Bondye vivan nou an, nou pa ka ba l glwa l avèk. Men se lè yo pale avèk moun, yo di moun ke Moun pa konprann. Yo di moun nan lemond antye se pou Bondye li ye. Lè yo di yon moun lemond antye pou Bondye, tonton. Pa gen moun ki gen anyen, tout bagay se pou Bondye. M t ap di sa dènye fwa la. Gen moun la, Doujaco te pale de sa men se yon verite. Gen moun ki genlè panse ke pou l alèz se Brezil pou l ale, se Chili pou l ale, pou Lèzetazini. E pa vre non. Ou wè kote w ye a, Bondye ka leve w an diyite kote w ye a. Ou wè si w Chili, Bondye ka fè chilyen tra ou bòs chilyen anpi yo respekte w. Ou wè depi Bondye avè w lè Jozèf te rive an Ejip sa w te wè lè l ap pale de Bondye l la? Ou pa t wè Bondye la te toujou ansanm avèk li? Depi Bondye ansanm avè w mwen menm m ap di moun sa gen moun ki gen dwa e pleyonas an verite an verite an verite an verite an verite yon bilyon fwa si se pa Bondye ki avè m pandan m fè tout pakou sa an Ayiti m bannann lontan. Si bon, se pa Bondye ki te pwotèj mwen, se pa Bondye ki te fè m gras, se pa Bondye, gade, zo m pa t ap menm bon pou fè bouton an Ayiti. Gen de kote m ale, misye ka di w sa tonton. Bon menm, menm towo sa a li menm. Tande, gen de se de kote m ale, menm towo sa a, misye avè m, l avè m, l avè m, l avè m, Bèna. Epi gon lè misye di yon bagay. Misye pa konn sa m pral di yo la, misye pa konn sa m pral di a la. Misye di yon bagay. M di Bondye, moutre misye kiyès m ye. Misye fè yon premye revelasyon. Sa vin pase, sa gen nenpòt 4, an nou di prèske 1 an pral 2 zan. Misye ansanm avèk mwen. Misye di yon bagay ki pa nòmal ankò. Li pa konn sa l di a, m pa di l sa non. M di Bondye moutre misye ke se moun l ap kondi a se sèvitè w li ye. Ah ah! Misye al dòmi. Mwen si m si se manti m ap bay, bay revelasyon bay misye pou Bondye pini m. M toujou di moun sa, m pa met pitit mwen ladan l. Si se manti m ap bay sa misye pral di la pou Bondye pini m. Misye pa fè yon revelasyon? Misye fè yon revelasyon a inè di maten. Fè l dòmi non. Lè misye pa ka dòmi, misye rikòde. Jiska prezan l gen la. Misye rikòde. Misye rikòde vwa. E sa temwayaj misye di, sa rèv la di. E Bondye voye, Bondye tankou m ta di w jan misye fè revelasyon an. Ou bliye, ou bliye rèv la Bèna? Li pa bliye l. Paske misye tou rekòde l. Tonton, Bondye vin fè m yon favè nan travay la. Lè bagay pral di, Bondye di m. Lè lav mwen pral moute, mwen konnen. Bondye temwen m sa m ap di w la. Gon lè m fè plizyè revelasyon, lè m ap pase mizè, pase mizè. M wè m ap m wè m kouche, m wè m ap, m wè m nan dòmi, m wè m fè yon live. M wè bagay la fè tatatatatata, tankou view a k ap moute. Tatatatatata, tatatatatata, tatatatata. Lè sa, ki kote m ye? M lòt bò wi. M di, oh, kouman lav ap monte? M pa ka konprann. Vini.